m gen manèg. E tou ti fanm mwen m gen, m ap trip bay G-Money ka di w baz. Vin fè ti tan nan studio m rekòde m poze m. Baz, m parèt, m vini avèk John Harry. John Harry, m pran John Harry antanke frè. M pa pran John Harry antanke tankou, yo, w ap fè mizik, m ap fè mizik tou non. M di w frè, sa vle di frè vle di yo, w ap fè mizik, m konnen w ap fè mizik, but se frè m, ou la pou sipòte m. Èske w min mwen? Bro, John Harry, pa gon fwa m ap rekòde anndan an, m pa di yo, yo, John Harry al met vwa. Al met vwa. Yo, chak lè m di misye al met vwa, al met vwa, because m vle w mete w lan game lan ansanm avè m, baz. Èske w konprann mwen, baz? Nèg sa yo, baz. Pa gen yon fwa pou nèg sa yo rele m pou yo di m Tako, m bezwen w sou yon mizik. Se mwen ki te toujou vle nèg sou mizik mwen wi, men. Ou se sa m vle di w? Mister Vibe. Mister Vibe fè mizik Licky Lick, baz. Yo, mizik Licky Lick pat gen sans non men, lè Licky Lick te la. M annik parèt adlibs, ha, devan G-Money pou wè. E chyen nèg sa yo fè lan mouda m, G-Money rele m, G-Money di m konsa ke yo, Tchako, e G-Money k toujou pale avè m wi men. Si e pou nèg yo, m pa fè mizik a yon grenn nèg non men. Manti m fè G-Money. G-Money di m yo Tako, yo m vle w fè mizik ansanm a misye, m fè Licky Lick ansanm a mizik, Licky Lick fè hit. Nèg yo pa gen lè pa konnen w gen hit k ap ki chita. Yo! Yo, tande jenè. M annik parèt, m fin fè mizik Licky Lick lan baz. Mizik Licky Lick ap bat moun. Videyo menm jan, bon m pat menm bezwen lan videyo a baz. Se yo G-Money k toujou fè m parèt lan videyo. Gon ta de bagay se G-Money baz nèg yo tou ap plenyen pou fè m fè yon ta de game baz. Yo, kounya la menn, ti piti sa yo la baz, kounya la baz. Yo santi yo twò atis la, yo santi yo twò gwo manman atis la wi. Kiyès ki met nèg sa yo deyò, ki fè nèg sa yo parèt lan sans? Yo, mwen menm ki bay nèg game wi menn. Yo, Asap, Asap Fresh, Asap Jesus, tout piti sa yo, se nèg, lè m ap fè game, piti sa yo se kanpe gade m. Ni lan abiye bagay G-Money ka di w. G-Money, lè w fenk pran m, ou pa jwenn m a tout fresh. Wi, ou t ap frape rèd wi men. Ah monchè, yo, Double F Force One lan pwogram nan. Yo, Tako, depi m konnen w piti, you always pull up clean, dog. Jeneral, premye tatou, premye tatou Asap Fresh se mwen ki fè l pou Asap Fresh, bro. Konbyen fwa ou tande nèg sa yo site non m lan yon mizik pou show mwen love? Konbyen fwa ou tande nèg sa yo kanpe pou ta di ok yo Tako men Tako e nèg m te konn fè game avè l. M al nan entèvyou, m al nan entèvyou, m al nan entèvyou bro, m al nan entèvyou Boston, nan yon gwo platfòm bro. Y ap pale yo di yo e G-Shit. Paske depi yo wè m, yo gentan wè stil mwen, m toujou chè, m toujou pil bijou sou mwen. Nèg yo toujou pale de G-Shit, sa m di, m di yo G-Shit se menm nou menm nan. M pa di G-Shit apa non, m di G-Shit menm nou menm. You feel me what I'm saying? Sa di donk sipò. A sa pa al nan ti entèvyou bagay zorat anba Ayiti papa frè. Piti an di w e li menm aprè Steve J Bryan. Steve J Bryan pa janm mansyone w lan anyen non men. Nèg yo sou moun men. M rayi nèg sou moun men. Pa di aprè Steve J Bryan, di Kato. Asap potko fè hit lè Kato fè hit. Se Kato k fè hit li anvan, trap boule epi Asap wi. Lè Asap ap pale wa di se li k mèt dis. Non, non pa pale konsa men. Se entèl rale entèl, entèl rale entèl. Èske w konprann sa m vle di w? Ebyen, si ki pou gen atis tou, se 4 7 m ta di atis paske 4 7 fè game depi Money Game. Money Game ansanm avèk 4 7 li fè mizik banm kòb antèman some shit like that. Nèg yo, nèg yo sou moun wi, nèg yo pa janm mansyone moun pou yo mansyone, yo toujou ap achte figi nèg wi menn. W ap wè 4 7 sòti yon mizik la baz, l ap pale de Pimp News, tèt langyèz, konbyen, èske l pale de G-Money? Li mete Pimp News nan tout mizik li pou nèg bal pwomosyon. Ok, lan ki studio konn vini pou enjoy ou, pou alèz. Nèg yo pa banm, pa janm bay nèg pou yo bay kredi yo kredi non men. Yo toujou ap achte figi moun men. Èske ou konprann mwen sa m vle di w lan G-Money? Se game sa yo m vin wè men. Chak wè lè m gade m vin wè tout gratè k pat konn ba nou love yo m wè yo tout annafè ansanm avè w G-Money. Tonnè boule m baz. E paske m state wi baz men. E pa paspò m pa gen m desann non, m pa pral desann nan santi kaka a la m vin fè nèg vin fizye m. But yo si yo, m pap ba w manti men, m t ap parèt nan studio a m kraze tout bagay wi men, because nèg sa yo pat janm ba nou love non G-Money men. Lè n al sòti pou n te al fè yon mizik, G-Money te vini avè m baz pou n al fè yon mizik lan avèk youn nan nèg yo baz. Yo, piti sa yo santi yo tèlman atis baz. Yo, e a Nomo yo voye n al pale, kiyès ki Nomo? Nomo se yon patnè ki gen yon bar wi men. Nomo pa gen rapò a G-Shit non. Èske ou konprann mwen kote m ye ansanm avè w? Se pou m tou a di avan se te se te tankou w konprann se yon platfòm, se te yon this that. Kounye a sa k genyen menm? Se yon plat langyèt.